Mezanmi, fanatik mwen yo, bonswa, bonswa. Fanatik Rèd Rèd Production yo, bonswa, bonswa. Se Cam. M pa ka pa pase pou m vin ba nou ti nouvèl sa. M pa konn si n wè dènye feyton sa k ap vale teren. Se pa tout lanmou ki engra. Manmi Mayoun, kilè w ap gen yon konsyans? Sa akizasyon w te mete sou do Bob la jounen jodi an ki te fè l pran yon prizon, li pa merite sa non. Dènye feyton k ap vale teren se pa tout lanmou ki engra. Fanatik mwen yo, se avè nou menm m ap pale. Ye, m wè nou wi. M ap gade w, w ap gade m, pa vre? Anben w sonje dènye fwa m te di nou te gen yon feyton ki ta pral soti. Epi nou te wè ki bèl mèvèy ki te fè, pa vre? Lè m di nou yon bagay, nou wè li reyalite. Mimi, m pral pou m ale. Men m ta renmen, menm jan m pran konsyans lan, pou ta pran yon ti konsyans menm jan tou. Nou wè se reyalite, se pa vre? Anben m pase la ankò mezanmi, fò m di nou mèsi dabò, paske nou te sipòte anpil lòt feyton yo, lè m te di nou l ta pral soti, nou te vrèman youn te di lòt, nou te sipòte. Men dènye feyton sa k soti an la, m pa konnen, genlè nou pa tande l, genlè nou pa wè l, genlè nou pa pale len a lòt de li. Anben jounen jodi a m vini pou m pase pou m di nou, Cam retounen. N ap eskize m fanatik mwen yo, paske nou pa t wè m jan nou sipoze wè m nan. M bezwen pale avè l ijan. M ap sone l wi jodi an. Men si w te ka, ou konn fè l konnen davans. M vire pou m pale ansanm avèk nou. Nou pa t wè m jan nou te sipoze wè m nan. Men m tounen pou nou. Paske nou mande pou mwen. N ap eskize m. Paske w konnen Cam, li gen yon vi pa l, vi pèsonèl li, ak karyè l pa ba l tan. Men, paske m konnen fanatik yo ap mande pou mwen anpil, mwen jije nesesè fòk mwen retounen nan feyton sa, paske nou mande pou mwen twòp. Se menm jan m tounen pou nou. N a sipòte. Nou di konsa nou renmen Rèd Rèd Production. Nou di konsa nou renmen wè atis yo. Kote sipò nou? Nou di kote fanatik Mali yo? Nan lavi, se pa tout akizasyon w pote sou do yon moun. Paske nan lavi sa, sa w fè se li w wè. Lanfè a se la li ye sou tè. Kote fanatik Mali yo? Kote fanatik Bob yo? Fanatik Mimi yo? E Lèlèn? E Bèl Etwal? E Cam mezanmi? Men mwen! N ap mande pou mwen men mwen! Ebyen m ap tann nou. Menm jan m ap travay pou bay sipò a, pa bliye Rèd Rèd Production, fanatik Bob yo, rèd rèd. E pa bliye tou, anpil lòt aktris fè de seri de bèl travay nan feyton an. Al sipòte yo tou, al chèche konnen yo, yo gen gwo sipriz pou nou. Ke m te pase la m ap chèche l m bezwen pale avè l. Ebyen ok pa gen pwoblèm, ou ka raple m non an ankò? Se Cam. Mezanmi genlè nou pa wè wòl Mayoun ap jwe an. Genlè nou pa swiv feyton an. E atis Lovely. Se bagay malè wi, bagay malè. Se pa mwen ki pou vin di w, se ou ki sipoze ap branche epi youn di lòt. Ebyen, m ap tann nou. Haa! Feyton sa, se pa tout lanmou ki engra. Bagay yo près. Menm nan paswa wi l pa ka pase. Ebyen, n ap mande pou ka ale wi. Mwen tounen se pou nou tou. Menm jan m ap ba nou love lan, ban mwen love tou. Bay Rèd Rèd Production. Bay atis yo love. Sa k fè m di sa, se paske mwen menm m pa fanmi Bob. Wi Bob te konn ap ede m. Wi nou fè byen avè m. Men Mayoun, manman w, ansanm avèk sè Bob, yo kontinye pwosè a jiska lafen. Bon, n ap mande pou bèl mwayen, pa vre? Nou bezwen bèl mwayen tounen. Gen sipriz! Pou bèl mwayen tounen, fò nou sipòte l. Se nou k voye mande pou li. Ebyen, pa bliye non feyton an non, se pa tout lanmou ki engra. Bagay yo près. Rèd Rèd Pwodiksyon. Ebyen, se sa m te pase di nou, m p ap rete nou. Mèsi anpil, fanmi m yo, zanmi m yo, vwazinaj mwen yo. One love. M ap travay pou nou. Rèd Rèd ap travay pou nou. Ka m ale wi. Pa di m pa t di w sa. Pa bliye di lòt lan sa. Pa bliye WhatsApp, pibliye l, pibliye l, pataje l. Mèsi davans. Tann, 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 m bliye. Ou wè si nou pa sipòte, m ap retire kò m tout bon wi nan feyton an. M p ap tounen ankò, menm lè n mande pou mwen. M renmen nou. Se te Cam. Rèd Rèd Pwodiksyon.